45 mil milyon pèso, se sòm lajan sa a ki pwopoze pa yon prezidan pati politik nan tè Sendomeng ki rele Quique Huntoon pou ke yo ta kapab envesti nan konstwi yon mi ki kapab separe Ayiti ak Sendomeng. Se de sijè sa ki vin pale w nan videyo sa. Men jis avan, ann pran ti tan pou nou remèsye w e salye w. Nou koube n byen ba pou n di w mèsi anpil pou konfyans ak lanmou ke w plase nan nou menm ki se Ricky Haiti. Mèsi paske gras a ou menm nou rive a 4000 moun deja sou chanèl pa w la. Pa bliye, objektif la se rive a 10 000 moun avan mwa oktòb la fini. E nou konnen gras a sipò w, gras a kolaborasyon w, n ap arive atenn objektif la. E pou ou menm ki fèk vizite chanèl la, ou pa bezwen enkyete w. Ricky Haiti se yon platfòm ke nou kreye pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. E pou w fè pati de gran fanmi sa a, li senp. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, epi klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon nou yo. Otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa a wi, ki se Ricky Haiti. Ann ale nan videyo nou an. Ebyen, mesye sa a ke n ap gad nan imaj nou an, li rele Quique Huntoon. Li se prezidan yon pati politik nan Repiblik Dominikèn, e pati politik la rele Partido Reformista Social Cristiano, PRSC. Ebyen, mesye sa a, Quique Huntoon, li voye yon lèt bay prezidan Repiblik Dominikèn lan, Luis Abinader, e objektif lèt la, se pou ke l kapab eksprime preokipasyon l pou masiv migrasyon ayisyen k ap antre nan teritwa nasyonal yo a chak jou pi plis. Nou pral ba w plis detay de kisa ki nan lèt sa. Ebyen, Quique Huntoon, aprè ke l te fin voye lèt la bay prezidan Repiblik Dominikèn nan, nan kominike ke l te bay, li pa t ezite eksprime preokipasyon l avèk nonb de imigran ayisyen k ap antre nan tè Sendomeng chak jou pi plis de fason ilegal. E li te fè konnen ke solisyon avèk menas sa ki se Ayiti pou Repiblik Dominikèn, konstriksyon yon mi, sa ta kapab sèl solisyon an. E yo rele mi sa yon mi de opòtinite. E li te menm pwopoze konbyen kòb ki ta kapab depanse nan konstriksyon mi sa sou fwontyè yo, ki se 45 mil milyon pèso. Quique t ap kontinye avèk seri entèvansyon l yo pou l fè konnen. Alò, tout sa ke n ap di la yo, se eksplikasyon a deklarasyon Quique Huntoon ki se prezidan pati politik la. Li fè konnen ke, nan chemen sa ke Repiblik Dominikèn prale a, si yo kontinye konsa, otomatikman yo pral ateri a yon sirpopilasyon ayisyèn sou teritwa nasyonal pa yo a. E sitiyasyon sa a, selon li menm, pral enplike yon disolisyon de nasyon Repiblik Dominikèn nan. E Dominiken yo p ap ka reziste nan teritwa pa yo a avèk yon popilasyon ki gen lang, kilti, relijyon ak abitid ki vrèman diferan konparativman avèk abitid pa yo, lang pa yo, relijyon pa yo e kilti pa yo. Sa a se fason sa ke lidè pati politik lan te eksprime l. Ebyen, Quique Huntoon, nan lèt sa ke l voye bay prezidan Repiblik Dominikèn lan, Luis Abinader, li fè konnen ke konstriksyon yon mi sou fwontyè a p ap sèlman yon solisyon pou pasaj imigran ilegal yo k ap antre nan Sendomeng. Sinon, konstriksyon yon mi ap kapab kontwole kontrebann byen avèk zam, avèk pasaj dwòg sou fwontyè a. E nou konnen ke Repiblik Dominikèn avèk Ayiti yo te siyen yon akò kote ke fanm ayisyèn yo, yo kapab akouche nan lopital jeneral isit lan gratis. E selon yo menm, gen anpil pèt ke Repiblik Dominikèn fè akoz akò sa a. Anpil fanm ayisyèn vini yo akouche 5, 6, 7 pitit. E selon yo menm, selon Quique Huntoon, li fè konnen ke si gen yon mi sou fwontyè a, y ap kapab kontwole fanm ayisyèn k ap antre nan teritwa pa yo a de fason ilegal. E nan ka sa a, pèt sa a, l ap diminye konsiderableman. Quique pèsiste pou l fè konnen konstriksyon yon mi sou fwontyè a ap ede yo frennen milye de ti jenn fanm ak ti jenn gason ki nan lari Sendomeng k ap mande. Quique ale pi lwen, paske Quique se rezon ke l ap bay pou ke yo kapab konstwi yon mi sou fwontyè a ki ka separe Ayiti ak Sendomeng. Ebyen l ale pi lwen pou l fè konnen, konstriksyon yon mi ap ede yo frennen trafik timoun ki ap fè antre Sendomeng pou yo pran ògàn yo, pou yo revann. Quique fè konnen, konstriksyon yon mi ap fè yo frennen maladi k ap antre nan peyi a, swa ki antre nan bèt oswa nan moun ki enfekte. El fè konnen ke sa ap diminye degradasyon de resous natirèl yo. E tou, sa ki gen avèk delenkans oswa ensekirite oswa pwoblèm oubyen krim k ap komèt nan peyi yo a pa Ayisyen ilegal, konstriksyon yon mi ap pèmèt tout zak sa yo, yo redui. Ebyen, lidè pati politik lan, Kike Antoun, ta pral kore tout sa ke l di nan lèt ke l voye bay prezidan Repiblik Dominikèn lan, Luis Abinader, pou l fè konnen ke konstriksyon yon mi sou fwontyè a, se inik fason vyab pou ke yo kapab frennen de fason drastik masiv migrasyon ayisyen yo peze sou Ayisyen an, k ap antre sou teritwa nasyonal yo a. E l fè konnen ke 45 mil milyon pèso a, se pa yon pwoblèm ke l ye. Paske nan sèlman 7 an, y ap kapab rekipere lajan sa k ap envesti pou konstwi mi an. Paske, Kike fè konnen Repiblik Dominikèn depanse chak ane plis pase 6 mil milyon pèso nan fanm ayisyèn k ap viv oswa ki antre vin akouche Sendomeng nan lopital jeneral de fason gratis. E Kike fè konnen yo pa menm antre nan kòb sa a lajan ke yo depanse nan timoun ayisyen k ap etidye nan kolèj de fason gratis. Kike t ale pi lwen pou l fè konnen kòman 45 mil milyon pèso a pral depanse. 420 milyon pèso ap itilize pou ke yo kapab fè wout pou bay aksè avèk konstriksyon sa, 108 milyon pèso ap itilize pou sekirite, 360 milyon pèso ap itilize pou ke yo kapab mete kamera pou sekirize lè tout bagay ap konstwi, lè tout bagay fini, 60 milyon pèso ap itilize pou sèvis ke yo pral bay nan konstriksyon mi sa, e 315 milyon ap depanse nan fib optik, 180 milyon ap depanse nan sant de kòmand, paske ap gen sekirite, eksetera. 840 milyon ap depanse nan fil elektrik, 240 milyon ap depanse pou entènèt, 300 milyon pèso ap depanse nan dwòn avèk tout lòt ekipman, e 480 milyon ap depanse nan sistèm elektrik. Donk, selon li menm, sa se yon package k ap fè 45 mil milyon pèso ke li pwopoze ke Repiblik Dominikèn ta kapab envesti, e selon li menm, li vo lapèn k ap kapab frennen masiv imigran ayisyen k ap antre nan teritwa yo a chak jou k ap pase. Ebyen an gwo se videyo sa ke n te pot pou ou pou jodi a, pwopozisyon ke Kiki Antoun, prezidan pati politik isi an fè a prezidan Repiblik Dominikèn nan pou ke yo ta kapab konstwi yon mi ki ka separe Ayiti a Sendomeng. Nou konnen ke Ricky Haiti li fè videyo l yo de fason diferan, donk nou pral entèraji ansanm nan kòmantè pou n di kisa ke nou panse. Mwen menm etan ke Ayisyen, gen de bagay, gen de fason lè y ap trete peyi w la kòm etan yon menas, l ap fè w mal, jouk nan zo, jouk nan kè. On peyi ki pa nan gè avèk on lòt peyi, men yo konsidere peyi nou an kòm on menas pou yo. Donk nou pral entèraji ansanm nan kòmantè pou di èske l ap on avantaj oswa èske l ap on dezavantaj pou Ayiti? Èske etanke Ayisyen ou pou yo konstwi mi sa a ke yo pwopoze pou ta konstwi sou fwontyè la, ou èske w kont li? Ou èske w gen on lòt pwopozisyon ke w panse ki ap mye ke konstwi mi sa a? Nou prale nan kòmantè, nou pral di kisa nou panse. Jis avan ke nou fini videyo sa a, nou vle di w, nou menm Ricky Haiti, nou p ap ankouraje vyolans. Nou p ap ankouraje vyolans. Donk, a chak fwa ke w pral kite yon kòmantè nan videyo ke nou fè yo, pa preche vyolans. Pa di de mo ki kapab ensilte moun oswa di de mo ki kapab sisite moun a la vyolans. Paske nou si e sèten ke si vyolans te ka chanje yon bagay, Ayiti, jounen jodi an, li t ap premyè grand pwisans mondyal. Donk wi, se si e sèten ke gen de fason ke y ap trete peyi w, gen de fason ke y ap trete kondisyon ke w ap viv, li fwasan, li fè w mal. Men vyolans se pa rezon an. Nou menm Ricky Haiti, n ap rete dispoze, disponib pou nou entèraji avè w nan kòmantè yo. Paske nou kwè ke kominikasyon se youn nan kle ki kapab pèmèt nou avanse. Lè ke nou dakò pale ansanm pou nou youn konprann lòt. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, be real, pa la sèlvè. Ricky Haiti, platfòm pa w la, ki la pou nou motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pou w kapab fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. A la pwochèn. Nou renmen w anpil.